Ok, m pale w. Come on. Ok. Twòp bri. Rosie, twòp bri. Go ahead. Hello, hello, hello guys, sa k ap fèt se. Oh my gosh, twòp bri. Ok. It's so loud. It's not loud. Ok. Go ahead. Hello, hello guys, sa k ap fèt se Jeft. Tout moun konnen sa li deja, se Rose. Pa bliye, tout sa ke n ap mande w an gran sèvis, ale jis anba, nou wè kote, nou wè ti bagay wouj lan ak ti klòch la. Pa bliye subscribe nou epi e peze ti bouton notifikasyon an pou chak lè nou lage yon videyo pou ka toujou jwenn li. Jodi a se premye videyo ke n ap fè jis ke pou n ka esplike yon pakèt bagay de nou menm, kòman ke nou te fè kwaze e kòman ke nou lè te resanti pou lòt e lè nou t al lakay paran lòt, sa k te timid, sa k te sesi, nou gentan wè tout sa ke videyo a. Sa k te pè. Konprann, ti depi nan ekriti anba ke nou gentan wè kisa ke l ye. But, nou pral kòmanse. E pa bliye kòmante, di tout sa ke nou, ou ta renmen ke pou nou ta fè pou ou, e n ap fè l, e mete kòmantè w anba, e n ap reponn ou pli vit ke posib. Paske mwen gen yon sekretè ki la, nenpòt lè ou ouvri yon bagay, li gentan reponn. Sekretè. W ap pale? Ok. No, I don't think so. Ok guys, so abòne a channel la, konnen m ap vin avè anpil prank pou nou. M ap prank li anpil, vin avèk zanmi w pou w envite zanmi w abòne a channel la, epi kenpòt prank ou mande, m ap fè l pou ou guys. Sa fasil. M abitye pran deja. Konbyen fwa? Duh. Yon sèl fwa. De fwa. Kilès sa ankò? De fwa. Yon sèl fwa. De fwa. No. Yeah. Yon sèl lè nan machin nan ou t ap pale avè. Ok guys, m pa bezwen konnen m ap prank. Yon sèl fwa li te prank mwen. Prank lan pa t bon tou. E se yon prank genlè m pa trust nan prank lan paske li pa t gen kamera okenn nan. Oh my gosh, ok. M tèlman prank misye, li te vini lakay mwen, li di ap fè yon bèl tan, lò kadè li monte lakay mwen, li di konsa li prale. Pot pran. M pa konn nan ti prank sa. Bon prank sa te manke fè w mouri menm. Ok. Alright. M ap start. Kiyès k ap start avan? Ok. Ou menm first. Ok guys, pa bliye m gen yon lòt channel pou ka al abòne a channel mwen an, Dadou Queen. Dadou Queen. N ap mete Instagram chak lòt anba post la. Depi w wè l ou menm ki ta renmen al follow nou, just al follow nou. N ap vin avè yon lòt Instagram pou nou de a, yon Instagram pou kò nou de a. Pa bliye pou al follow nou. N ap gentan pale de sa. Stay tuned. Go ahead. Sa, premye kesyon ke m ap poze l. Kesyon. Lòske li te resevwa manman m ki te di konsa ke li bezwen li, kòman li te reyaji, kòman li te santi l? Oh my gosh. Yeah, but, eh? M gentan konnen ti kè w te bloke. Se pa vre, 'cause, like, m se yon moun ki timid, men mwen pa t konn ban move jan, m jis pa renmen antre sou moun, like, te byen apresye m. So, ou konnen, lè yon moun timid, sa nan li, li pa ka soti konsa, but se ti pa pa ti pa pou l soti. M te vrèman, like, no. M pa t ka di non, m pa t ka di non, like, e premye jou li di m sa, epi m te pè di non. Epi tou, m vini avan kè sote, guys, m pa bezwen di non. Avan kè sote m te vini. Like, apre. Tanzantan l ap text mwen, m ap dòmi, m pa ka dòmi, l ap text mwen. Moun yo vle abitye avè m, like, mwen menm m pa vle, 'cause m se yon moun ki vrèman, vrèman timid. Si n ap gade byen, nou ka wè sa. Mwen, m ta renmen konnen nan ki ane w kite timid. M kite. Non, m poko wè. Ay, yeah, but m te vrèman santi m kontan. Anfen, lè m pale, m te vrèman santi m kontan, ti mache jounen nou te fè ansanm, ap mache al nan shop. Yeah, m te vrèman apresye sa. Apre sa, m te vin, m kite timid yon sèl jou. Konsa? Yeah. Jis kounya? Bon, talè a la m wè se mwen ki t ap text mwen. Non, m jis mande w. Baby, sa w ap tann toujou? Mezanmi. Ok, go ahead, go ahead. Ok. Premye kesyon m gen pou li. Èske lè w te al lakay mwen an, si kè w pa t ap sote, li di m li pa prale. Why? Li te pè, guys. Ou pa bezwen vin di. Non, m pa t pè. Sa gen pè. Lòske ou pè yon bagay la, menm si se pouse ke moun ap pouse tou ale, but mwen menm m te ale men m te ret tann kanmenm ke swa m t ap jwenn yon malonèt ou pa whatever sa ke l te ye a. M te panse sa. Yeah, m te prè pou li paske m te renmen l. Ou konnen mwen. Yeah. Lè m ale, epi jan m wè moun yo akeyi m, moun yo bagay, bon, m pran kay la nèt. Kounye a m al nan frijidè. Yeah. Kounye a m al nan frijidè, m al nan recho, m al manje, fè blag a timoun yo, gade TV, tout bagay sa yo. Sof sèl nan chanm li ke m pa t antre. Jiska nos jours m poko antre nan chanm li. Kilè? Kilè w te nan frijidè? Monchè, m al nan frijidè a. Bon, ok, bon. Lè Mèlin t ap lave frijidè a, ki moun ki te avèk li? Ok, ok, ok. Ok, kounye a w sonje? Ou bliye? Sa pa vle di w al nan frijidè. Wi, m al nan frijidè. Ok, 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 ok. Next. Ok. Ou sonje nan ki jou nou te renmen? Yes. 25. 25 mas. Pa bliye tou, guys, m fèt 17 mas. M kwaze ak manmzèl. Lontan, lontan. Li pa lontan. Yes, lontan. Men se 17 mas. Ok. Avèk 25. Nou renmen 25. Nou te wè avan sa. Wi, nou te wè avan sa. Men nou potko tankou ba lan. Aprè 25, fèt mwen fin pase. Men m fè yon erè, wi. Se lè fèt mwen an, pou m te renmen sa avèl, pou l te tou ban m kado. Kote? Kado? Kote w t ap wè l? Ok. Alright. Mwen menm ki next? Yep. Ok guys, kesyon m gen pou li, ki reyaksyon lè ou pale, ou premye pale avèk manman w? Oh, sa, si moun ki pa konnen sa ki rele 95 ou pa, se yon highway. M te sou 95 lè sa, m t ap kondwi pou m te vin kote Darline nan. Men Darline te voye, Rosaline te voye nimewo a pou mwen. M gen Rose toutan. Kèk tan, m potko janm vle text la paske m t ap toujou krent. Apre lè m vin text li, but m te toujou ap tann yon move mesaj ki t ap vin jwenn mwen. Bagay sa yo, because jan kèk moun ap di m, manman m jalou, tout sa, moun lakay li jalou, tout sa yo. But apre sa, premye ti pawòl la lè m play voice lan, bon m te kontan, se bon pito m te renmen ak manman pito. Se bebe, cheri, kòman w ye, tout sa yo, waw, m te vrèman kontan. M toujou di moun sa tou. M gon kote tout moun renmen m. Ki lè? Mwen menm tou. Mwen menm tou. Mwen sa. Ankò. Ok. Next. Next. Ou menm. Kisa m ta poze la ankò? I don't know. Anpil bagay m ta poze, but m pa menm nan poze. An? M ap koupe, m ap skip sa yo. Lontan. Sa m ta poze la. I don't know. Yep. Ok. Sa m pral di, m jis. So, ki moun ki pi janti? Nora. Mwen menm. M janti tou wi. But, m kapab di l pi janti. Paske pou reyaksyon l, Ok. Gen moun ki ka gen, ki ka janti men ki pa gen bon karaktè. So nan bon karaktè m kalifye. Hein? Paske konn gen anpil moun, sa fè mwen menm m te ti jan te mal pou m te adapte ansanm avè l paske li te gen yon vizaj ki pa t vrèman demontre yon moun ki toujou gen kè kontan whatever sa li ye a. Ou konprann? Yon moun ka toujou mal pou apwoche l akoz ke de toujou rete mean, yon ti jan bagay la. But se yon moun ki saj guys. Li vrèman saj. Si nou text li, l ap reponn nou, tout sa yo, ou konprann, yeah, li vrèman saj. Li saj ke mwen menm, men m gen pi bon karaktè ke li menm. Yeah. Ok, but chak moun gen yon karaktè. Ah non. Karaktè w ka fè moun kouri menm jan. Ok, but tout moun pa apresye m. Like, yon moun ka panse m gen move jan, no, m pa gen move jan. Jis senpleman karaktè m yon ti jan, yon ti, yeah. Li vrèman di vre. Li di kon bout fè. Men kèk tan la m wè di karaktè a ti jan chanje. I don't know. M pa konnen kounye a fi kòmanse byen adapte. M ka pale videyo a. Si w vle konnen plis toujou, pa bliye gon bagay pou fè, abòne a chanèl la pou ka enterese m plis pou m fè pi bèl videyo pou ou guys. So, m kwè sa k pi enteresan yo, yo dèyè. Envite zanmi w abòne a chanèl la si w vle konnen kijan nou te fè renmen guys. E m kwè sa vrèman enteresan. Ok, nou just kanpe videyo a la pou yon seri de manm de subscribe ke nou bezwen. Petèt ke nou jwenn li e nou pwomèt nou ke n ap lage tout rès videyo a e m panse ke videyo a vrèman tout sa ke nou ta renmen konnen de nou menm ke n ap tou konnen la mentnan. Just kòmante di sa ke nou panse epi bay avi pa nou, di kisa ke nou ta renmen epi nou menm ke n ap fè l. Konprann? So, konnen ke nou renmen nou anpil. N ap travay pou nou guys. Love you. Ok guys, pa bliye al abòne chanèl la pou plis videyo. Ciao. Bye. I need you. Damn. Oh my God.